Dezole, men nou wè senatè Beauplan ap eseye rele nou. Senatè Beauplan, bonjou. E m pa konnen si Bob se nan radyo a. Wi, li la. Bonjou a tout oditè Radyo Karayib. E m di m pa konnen si Bob se nan radyo a. Li la, Mwen la, senatè, mwen la. Ebyen, ok, Bob, m salye w. M salye, frè. M pa t ap tande radyo a, donk anpil oditè fidèl radyo a ap voye mesaj ban mwen, di ke Karayib ap fè emisyon sou do m, sou pretèks ke e mwen mande moun mete lwil nan lari a, e si gen aksidan, se mwen ki koz, pitit mwen aletranje, kote m ap pale a se aletranje ke m chita. Donk, m konnen ke se de jounalis avize ke nou ye. Nou p ap pran chans nan gwo radyo Patrick Moussignac la pou n ap di de bagay ke nou pa verifye, e m fè konfyans a pwofesyonalis nou. Donk, m di, ban m rele radyo a pou ke nou kapab eklèsi kesyon sa a maten an definitivman, pou ke mwen fè konprann, e nou menm nou konnen l tou, nou se de jounalis, nou gen responsablite pou n repete bagay nou wè. Mwen, m se politisyen, mwen gen yon manda yon popilasyon nan men. Chak fwa vi popilasyon an an danje, chak fwa popilasyon gen de revandikasyon li vle fè pase, li kwè ke vwa l pa sifizan pou fè l rive kote l dwe rive a, mwen panse se responsablite pa m. M ap reprann deklarasyon ke m te fè sou Zenith lan, piske m te fin tande direktè jeneral lapolis la, Michael-Ange Gédéon, ki di ke gen de moun anndan peyi a ki pote zam, ki pa t dwe pote zam, paske l pa rekonèt yo anndan polis li an. Li di gen de inite ki nan lari a, responsablite inite sa yo se te rete kote yo dwe afilye a, asavwa Palè Nasyonal pou bay sekirite. Gen de inifòm, se pa de inifòm de polis. Piske li te fè yon deklarasyon konsa, mwen m se yon moun ki responsab, mwen gen yon popilasyon ki nan lari, mwen kwè ke li pote mesaj ke m t ap pote a ki se Petro Caribe. Mwen kwè mwen gen dwe, mwen dwe gen je fikse sou popilasyon ki nan lari a paske l pote mesaj ke mwen te mande l pote a. Mwen te rele yon radyo nan kapital la, piske moun yo di yo antre Lasalin, se pa twonpri ke yo antre Lasalin. Lè y ap rantre, yo te wè moun yo mini de inifòm de lapolis. Se lè yo fin rantre, yo vin sispèk se pa lapolis. Nan sans sa a, se paske inifòm lan twonpe yo ki fè yo pran nan masak Lasalin. Se kwè yo pa t ap pran nan masak la, yo t ap deja prepare yo kont masak. Fò de sa yo, mwen fè yon deklarasyon nan radyo a, lè jounalis la mande m men kòman, ok, m di l senp, si de moun ap rantre nan katye popilè yo, se lè y ap sòti yo tire, yo twonpe w, yon bagay senp, tout sa w gen nan men, ke l rele wòch, ke l rele yon bout bwa, ke l rele yon vye machin, bloke lari a. Lè w bloke lari a, kisa k pral gen oubyen w bloke katye a, otomatikman machin lan ap rantre, l ap ralanti paske l ap jwenn yon barikad. Nan sans sa a, n ap gen chans pou n idantifye moun k ap antre yo. Si nou sispèk se vrè polisye, n ap kite w rantre. Si nou sispèk se pa vrè polisye, nou p ap kite w rantre. Men m pa wè kisa. Ou redi tout sa, ou redi tout sa e nou tande nan voice la, men ou pa vini sou afè lwil la. Sa vle di ke se monte, se yon montaj li ye, senatè? On montaj. Ou pa di lwil, ou pa di lwil ditou. Pa t gen bagay lwil menm. Bob, m ap di w ke mwen, yo pran lwil la yon lòt kote. Mwen di ke sou wout nasyonal yo, si nou vle bloke l, mwen di ke li senp. Si w gon pye bwa, ou wè se sikilasyon an ki lib, ou nan yon batay politik, y ap vin tire w. Lage l sou wout lan. Men m pa di lwil. M pa menm konnen istwa lwil lan. Senatè Beauplan. E m pran tan m fè yon ti tann. M pran tan m pou m chèche konnen egzakteman kisa k ladan l. Kòmsi nèg isi konprann a bouch yo yo kapab entimide de moun ki gen lespri k al lekòl. Kòmsi nèg la a bouch pa l li ka di sa l vle epi li chwazi yon kategori de moun nan sosyete an, li marjinalize yo paske y ap fè politik, epi yo menm yo gen lib aksè. Yo kapab sa yo vle, yo gen mikwo nan men, epi gon kategori de moun, yo konprann yo kapab mete mizo nan bouch yo, pa ka pale. M tande pitit mwen, m on andwa pitit mwen. Sa son foto ki date de 2009 wi y ap gade. Wi nou di sa, nou di sa. Nou di sa deja. Nou di sa, men kesyon lwil lan, sa se, sa pa nòmal senatè. Kòmsi tout Ayisyen, volim viza, antanke jounalis, mesye al ankete, konbyen viza anbasad amerikèn bay, konbyen Ayisyen k ap viv aletranje? Ayisyen rive nan milya aletranje, tèlman nou gen Ayisyen aletranje, sa vle di ke jodi an, paske yon nèg politisyen, Pitit li pa ka vwayaje, pa ka etranje. Kote lòs sa sòti? Mesye monte nivo an men. Non, tande, senatè. Sa se de la politikayri pou fè makak. Senatè, Jovenel k ap kraze yon peyi. Senatè Beauplan. Nou pa wè moun k ap masakre Lasalin, mesye. Senatè Beauplan. Nou rete nan radyo, moun ap masakre Lasalin. Nou rete nou radyo le 11 yo tire 8 moun nan manifestasyon. Pandan fineray la yo tire sou yo. Le 18 pèp la fè yon manifestasyon. Yo tire sou pèp la. Epi kounye a nou konprann nenpòt ti money k tonbe nan pòch nèg isi, yo anpeche moun pale. Kò gwoup Stop Tou bagay la jodi an, li kontinye bay solidarite l a gouvènman k ap asasine pèp la. Nou mande Jovenel pou ke li bay jistis sou 3.8 milya de dola ki gaspiye anndan peyi an. Li rive a Pari, tout nèg k ap tande l, li di ke pandan l la pa gen jistis k ap bay, popilasyon an pran lari. Dakò, Senatè Beauplan, ban m fè w retande son an, petèt ou gen dwa t ap pale ou pa t tande tèt ou. Plizyè dizèn, plizyè santèn, plizyè santèn, plizyè milye. Senatè Beauplan. Epi nou chita sou do moun nan radyo. Senatè, son, men, w ap retire dwa nou pou n pale. Senatè Beauplan. W ap retire dwa radyo pou gen moun ki pale ladan yo. Nou sosyete, paske nou gen mikwo, nou konprann nou ka fè moun pè nou. Se pa vre! Si batay la dwe fèt avè nou, l ap fèt avè nou. Paske a mikwo nou, nou pa ka kraze sosyete a. Senatè Beauplan. Ann ale, ann fè senatè a fini. Senatè. Pran responsablite. Senatè Beauplan. Se pou nou pran tan nou, pou n tande sa m di a, analize. Nou pral fè w retande l, senatè. Nou pral fè w retande l. Senatè. Alo, senatè Beauplan. Nou ka pale chak jou, nou pran radyo nou, epi kounye a nou pa vle moun pale. Epi kote libète pèp la ye la? Bon, men senatè ap pale, men li di yo pa vle moun pale. Libète si moun pa ka pale pou li. Senatè Beauplan. E ankò, je renouvelle, m renouvle l ankò. Epi gen asayan, gen bandi k ap rantre nan katye yo pou vin asasine pèp la. Mwen di pèp la mete barikad tout kote. E mete barikad pou anpeche moun vin asasine yo. Jodi a plen 21èm syèk, nou pa ka vin kite 3 nèg a bouch yo vin anpeche pèp la chèche libète ke l ap chèche an. Li lè pou l fini. Li lè pou l fini. Si gen moun k ap mouri, y ap mouri nan peyi a. E pa gen moun k ap kite moun vin redwi moun an esklavaj paske nèg la gen yon chèk ki sòti kèlkonk epi l konprann ke l ap fè tout moun asijeti a lwa l pou peyi a kraze. Li p ap pase konsa. Senatè, ban m fè w tande l epi popilasyon li m la jije. Dakò? Sispann pale sou do moun. Lè nou bezwen m, nou konn telefòn mwen, envite m pou nou poze kesyon. Sispann fè bagay sa yo nan peyi a mesye. Yo p ap pran nan men nou. Non, senatè, w ap eksite pou granmesi, paske nou menm nou trè kalm la. Ok? Senatè Beauplan. Senatè Beauplan. Nou pa vle moun nan peyi. Nou pa vle moun pale nan peyi. Epi nou, nou di sa nou vle nan mikwo nou. Bon, bon, senatè ap pale epi l ap. Mesye li pa bon mesye li pa bon konsa li pap ka pase konsa. Dakò mèsi anpil senatè Beauplan. Senatè ou la? Alo? Senatè ou la? Bon senatè ale non men wè. Non non li pa ka ale. Non bon li pa ka ale. Rele l ankò, rele l ankò. Li pa ka ale. Donk fòk li jere emosyon li. Non men se pa nou k ap jere l pou li. Donk li pa ka ale. Li di ke, e se sa n ap kesyone avèk senatè Delacourse. Talè Alexis. Kesyon lwil lan, epi nou di efè ke l kapab genyen. Li ka gen efè sou de moun ki pa menm gen enterè ni nan prezidan Jovenel, ni nan opozisyon an, sa yo, li kapab se moun l ap mennen lopital. E otomatikman lè Lespanta, pandan l ap desann yon mòn sou yon lwil, dega sa kapab fè. Sa vle di ke li antre otomatikman yon fòm de tantativ dasasina. Nou di èske moun senatè Beauplan ye a, li te kapab ankouraje yon inisyativ parèy? Nou te gen dout. E ou menm tou te gen dout sou sa, pa vre, senatè? Non, alò, li eseye jistifye sa, li eseye jistifye sa otreman. Nou jwenn yon son, li jistifye l otreman. Nou jwenn yon son, moun ki t ap tande, ki voye, ki di nou, yo gen son an. Ebyen, nou pase son an. Senatè lan pa t ap tande radyo a, pa vre? Senatè a repre l ankò. Ok, ok, senatè Beauplan. Wi, wi. Ok, ann pa fè d'une mouche un éléphant. Ou konnen m, mwen konnen w, nou chita ansanm. Tande non, tande. Alò ou panse senatè Beauplan, senatè, tande non, tande non, w ap tande m? Ou panse ke m ta nan yon emisyon, esperyans mwen nan radyo, m t ap rantre nan yon lojik de denigreman sou yon moun san l pa la, e ankò plis senatè Evalière Beauplan? Ou panse m t ap antre nan lojik sa a? Non, non. Non, non. E kredi m ba ou, kredi m ba ou, se ke. Quand voulant se fait ange, se fait la bête. Dakò. Lè m konsyan ke m pa gen anyen de mechan ke m di. Dakò. Mwen di popilasyon an, piske gen de sniper k ap tire nou, pou pwoteje tèt nou. Si m te di, mezanmi, chèche manchèt nou, chèche zam nou, jodi an m ta vini devan nou. Mwen m kwè m gen nivo pou m pa di sa, Bob. Ok. Mwen di sèl chans nou. nou genyen pou anpeche bandi, m pa di lapolis menm, lapolis gen dwa pou l rantre, gen lib aksè tout kote, pou anpeche bandi rantre, mete barikad nou, barikad nou se li k zam nou. Otomatikman gen barikad, moun k ap antre a p ap ka rantre avèk fasilite, w ap oblije pale ak li, si se lapolis l ap desann vit machin lan, l ap pale ak ou, w ap idantifye se vrè polis, si se vrè polis li gen lib aksè pou antre pou fè sa l vle, si se fo polis, lè sa ou p ap kite l rantre vin asasinen w. Mwen di yo atansyon, sèl defans nou se barikad nou. Men si m se yon lidè. Se sa. Tout sa yo pase, Senatè Beauplan. Tout sa yo pase deja. Kesyon moun yo asasinen Lasalin yo, pa fè deba. Kesyon 3.8 milya la, deba a pa pèdire. Kesyon moun yo asasinen nan 17, 8 moun yo asasinen yo fòtèman yo nan Bèlè yo vin tire sou nou, li pa fè deba. Moun yo asasinen ki mouri, ki pran bal nan tèt, 18 novanm, li pa fè deba. On nèg ki fè on deklarasyon ki mande pèp la pwoteje tèt li, epi se li k deba sosyete an. Ok. Senatè. Mwen konprann li vin nan radyo a, men sa li inadmisib. Tande nou. Fò l rantre nan bagay global. W ap tande nou? De ansanm de pwoblèm ke sosyete a ap andire. Dakò. W ap tande nou? Ann pwoteje tan an, paske sa w ap di la, ou te di yo deja, yo pase deja. Kounye a, ou ap, ou prè pou w tande, paske ou pa t ap tande radyo a. Ou prè pou w tande band sonò la? M ap tande. Ok, dakò. Ale. Ok, zanmi oditè, kounye a nou pral fè Senatè Beauplan tande band sonò la. Ale la, bay volim. Volim Schumann. E si w nan yon riyèl tankou yon zanmi w pran kamyon, lage l. E ou pa bezwen pè nèg ou ap lage li. Se prekosyon pou pran sèlman. Men tout nèg konnen ke revandikasyon nou an li jis. Nou gen yon pouvwa ki pa delivre, nou gen yon pouvwa ki pa ateri. Si Jovenel te enspire konfyans, pèp la pa t ap rive nan stad pou l pran lari. Nou pran lari an peti gwoup, 4 senatè. Nou pase de 4 senatè a 7 depite, fè 11. Nou kite palman an, nou pran lari a plizyè dizèn, plizyè dizèn, vin plizyè santèn, plizyè santèn vin plizyè milye. E kounye a ap pale de milyon. Nou pa ka fè bak ankò. Epi li t ap ridikil pou n kite tout moun sa yo mouri e pou n pral chita nan palè nasyonal pou n pral negosye ak menm pouvwa k asasinen pitit nou, k asasinen frè nou. Nou pa t ap respekte nasyon an. Fò jenerasyon k vin aprè nou an ta revòlte kont nou. Aswè a menm, nèg yo mande gè a, pèp ayisyen ou de men vid. Gè w la se wòch ki bò lakay ou a pou fè barikad. Se sab zanmi ki gen kamyon bò lakay ou pou lage sou wout lan la. Se lwil ou gen lage l sou wout lan. E nou mande tout komèsan pran pasyans a peyi a. Peyi a pral peyi kote w pral fè kòb ou. Peyi a pral peyi kote moun pral rantre tout sa w pral pèdi la a. W ap tire l, men peyi an vin peyi tout bon. Pran pasyans, pa al fòse ouvri magazen w pou kritike moun. Nou di tout manman pitit yo, si ane pa tiye nou, se pa jou k ka tiye nou. Se de twa jou yo mande w pou kenbe pitit ou lekòl, pou kenbe pitit ou al lekòl. Snaypè nan tout lari, chaje nèg ilegal nan tout lari, vòlè nan tout lari, epi kounye a pou kite yon nèg ki chita lakay li, ki gen machin blende l ap di w voye pitit ou lekòl, pou l al ipoteke avni pitit ou avèk yon katouch menm jan a timoun Okap la. Non! Kenbe pitit ou lakay ou. Dayè, ou dwe revandike, meyè fason pou revandike pitit ou pou kenbe lakay ou. Ou pa ka achte yon ti machin o pri de bokou de sakrifis pou sa k gen nan lari a la, pou yon nèg di w lage l nan lari a. Lè w pèdi vit machin nan, ou pral peye 2, 3 mil dola. Èske gen yon moun k ap ede w peye l? Men nan si peyi a te bon, ou t ap gen sekirite, ou t ap pran lari. Demen, nou di ke grenadye alaso, bloke lakay ou, ou pa gen zam. Si w te gen zam ou ta goumen, ou pa gen zam pou goumen, se bloke barikad ou, monte barikad ou wo, pa kite okenn machin san plak travèse barikad ou rantre nan katye w. Nou plizyè jèn gason, nou plizyè jèn fanm. Nou pa ka kite yon machin ki gen 4, 5 moun rantre vin fè masak nan katye k chaje 1000 moun, ki 2000 moun. Kòman w ap eksplike nan laprès pou chaje gason nan katye epi yon nèg rantre nan yon machin ki pote 5 moun, li vin masakre w? Si depi nan rantre Senatè, sa depan, sa depan de sa, senatè. Pa t ap ka rantre. Senatè. Nan sans sa, mande popilasyon an rete vijilan. Aswè a pa gen dòmi. Tout moun reveye nou pou nou konnen ki kote n ap jwenn yon gwo wòch pou n bloke bò lakay nou. Reveye kounye a la kote n ap pale avan l jou pou n koupe yon bout bwa lage nan lari a. Reveye kounye a la pou gade ki vye kamyon ki genyen pou nou rale l letan pou demen pou peyi a lòk nan men Jovenel pou Jovenel konprann ke se pèp ki te ba l pouvwa a. Jodi an pèp la di l pap mache ak Jovenel, ke Jovenel kite pouvwa a pou nou menm nou jere peyi nou jan n kapab. E senatè, avan w ale, e si yon moun nan popilasyon an, oubyen e kèk moun nan popilasyon an kwaze avèk yon machin san plak, ki konpòteman li dwe genyen fas avèk machin sa a? M ap redi l ankò, mwen m p ap preche vyolans. Men moun ki moun ou an ap idantifye tèt li. Mario André Son Lansyen direktè polis sot di klè ke inite anndan polis la idantifye ak yon bagay ki rele inifòm. Jodi an, si pa gen yon nimewo didantifikasyon, men gen yon inifòm. E tout inite sa yo, tout popilasyon an konnen yo. Lè gen yon inifòm ki pa t egziste, k rantre nan polis la, nou pa konnen l si l s on fo inifòm k rantre. Gen yon sèvis sikilasyon anndan peyi a ki bay plak. Se lan lapolis ye, nou peye pou sa. Kòman nou fè gen plak yon machin san plak? S on machin san plak ki pa ka antre nan katye. Sa vle di ke se bandi k anndan l. Donk si se bandi k anndan l, s on ènmi k anndan l. Donk m pa kwè popilasyon an ka chita, li fèmen zye l, li kwaze bra l epi l kite ènmi ap vin fè masak sou li. Nou ase entelijan, nou pa ka kite pandan Jovenel fin tonbe la pou masakre nou anvan nou pati, anvan l pati. Mete entelijans nou, mete vijilans nou, pa kwaze bra nou, youn kenbe men lòt, ann fè solidarite a. Gen batay ki te pi difisil nou te fè l, se pa ti batay sa a ke nou pa ka fè pou n delivre peyi a. Dakò. Mèsi anpil, senatè. Donk, senatè, kòm ou pa t ap tande radyo an, kounye a w tande. Se avèk pwofesyonèl. Ok. M kwè premyè faz diskou an, m rele defans. M di pèp la, kèlkeswa sa l genyen pou bloke, pou anpeche moun vin asasinen l, mete l. Dezyèm faz lan, jounalis lan pèsiste pou l fè m rantre nan vyolans lan. W ap wè ke mwen pran tout prekosyon pou m di m p ap preche vyolans. E m renouvle pou pèp la barikad li, se li k zam ni. Mesye, si m fè yon swit atravè yon deklarasyon ke m fè pou mande yon pèp defann tèt li, mwen konprann ke yo te ka mete yon wòch pou yon machin monte sou wòch la, Bob. Men se paske m konnen wòch la ap ralanti machin lan pou anpeche al tire moun yo. Yo te ka mete yon bout bwa pa aksidan, yon machin monte sou bout bwa a tou. Sa vle di ke tout sa ke m mande, se de obstak nou mande mete, yon fason pou ke machin k ap vin fè masak yo ralanti, E lwil la, senatè? Popilasyon kapab pran kontwòl la. E lwil la, senatè? Kisa ki mechan? Mwen konprann ke analiz kapab di ke vwala tout sa k ka rive. Men atravè deklarasyon Beauplan, gade l, analize l avèk le bon sans, san negativite. Pou nou di m kisa ki mechan de la part de mwen menm, aprè yon masak Lasalin, aprè yon masak ki fin fèt le 17 sou pèp la, aprè yo fin tire sou nou Belè, aprè yo fin tire sou nou le 18, mwen pa mande pèp la rale zam pou l defann tèt li, m pa di pèp la file manchèt, m pa di pèp file kouto, mwen di pèp la yon grenn bagay ke w gen ou kapab fè, anpeche machin yo rive sou ou avèk fasilite. Zanmi yo. Senatè Beauplan. Wi, wi. Ou kapab fon ti tande nou. Èske ou konnen genyen plis moun ki mouri nan aksidan machin ke avèk zam nan peyi Dayiti jodi a? Bon, sa se estatistik sikilasyon. Wi. Men m pa kwè ke. Donk, ou imajine yon machin ki rive sou yon lwil. Senatè, Senatè Beauplan, ou imajine yon machin ki rive sou yon lwil san ke l pa atann barikad lan, gen posibilite pou m wè barikad lan, pou m pa fonse. Men lwil lan, lè machin nan rive sou li, en, ki gen 10, 15, 20 moun abò li, ou imajine sa k ka rive? Bob, se Guerrier. Guerrier Dieu seul. Gon bagay yo rele tout sa k ap di l di nan kontèks byen detèmine. Sa vle di ke fò n sitiye sa k t ap di a nan kontèks la. Kontèks la, te gen moun k ap masakre popilasyon an. Senatè Beauplan di popilasyon an zam li. Kanapevè pa gen moun ki t ap mouri, senatè. Men yo vide lwil sou mòn nan. Kanapevè pa gen moun ki t ap mouri. Men gen yon sitwayen ki pran lwil li lage nan mòn nan. Bon se, bon se. Mwen menm plizyè fwa anndan peyi a m tande gen de pwoblèm anndan peyi a, m toujou tande y ap di gen lwil sou Kanapevè. M pa kwè lwil Kanapevè a date de semèn sa non. M pa kwè sa non. E m pa kwè aksidan ki fèt sou wout ayewopò a te gen lwil sou wout ayewopò. M ta renmen w verifye sa Bob. M konnen gon minimòm w ap bay tèt ou, ou menm avèk Guerrier Dieuseul, e gon minimòm tou n ap bay radyo Patrick Moussiaka pou l rete vivan. Non, m pa kwè, sou wout ayewopò m pa kwè te gen lwil, senatè, men mwen di w, sou mòn Kanapevè lan, pa gen moun k ap mouri la, men gon sitwayen ki pran lwil li vide ladan l. Mon frè, mon frè, ok, nan analiz politik, nou kapab di se danjere si yo mete lwil sou wout la. Men pa gen okenn deklarasyon ki fèt a la swit de deklarasyon sa a, gon aksidan. ki fè koneksyon a deklarasyon an. Deklarasyon an te fèt nan kontèks pou mande moun yo defann tèt yo de manyè aske machin asayan an pa rive avèk rapidite. Li senp ke sa. E gon aksidan ki fèt sou wout ayewopò, wout ayewopò pa te gen lwil sou li. Bob se si yo te mete lwil nan kanapevè a, li pa ta te de jodi an. E jodi an pa gen moun ki mouri sou kanapevè a. Kote yo te ka mete l tou, senatè. Lwil ki te jete sou kanapevè a. Si y ap tande yo te ka mete l nenpòt ki kote. Bon, Bob, mwen vle di w ankò, pou kapab jistifye sa n ap pale jodi an, mwen te mande pèp la pou l fè lejitim defans. Lejitim defans li an te konstitye an kreye dè obstak pou machin asasen pa rive avèk rapidite sou li. Anndan lejitim defans lan, li te chaje detay ladan l. E jodi an, senatè, pwochèn fwa, n ap pral kite w ale paske fòk nou fini. Pwochèn fwa, pa mete lwil ladan l. Mete, pa mete barikad, ou ka di sa w vle. Men lwil lan, senatè, li twò danjre. Nenpòt moun ka pran l. Yon anbilans ka pase ki pral lopital avèk li, li tonbe, tout moun mouri ladan l, senatè. Mon frè, mon frè, li senp. Pandan w dèyè radyo a, ou gen mikwo tout moun ap tande w. Di moun yo, mwen tande apèl pou anpeche asasen vin asasine nou nan katye nou. Sof, m ap mande nou, si n ap mete barikad, pa mete lwil. Wi, men se sa nou te di, wi, senatè. Se sa nou te di. Lwil la twò danjere, senatè. Se sa nou te di. Nou pa t di lòt bagay. Lwil la pa bon. Se sa k te di. Mwen regrèt paske m pa t ap tande radyo a, nou konprann sa sa vle di. Plizyè mesaj ap vin jwenn mwen. Se sa. Se toutafè nòmal, ou konn peyi Dayiti. Se sa. Bagay la tou piti. Nèg la sèvi ak li, li monte l. Epi li fè, li fè, li fè yon cha, li fè. Nou pa ka di moun yo pa met barikad. Li fè yon mouch tounen yon elefan. Yon elefan. Ebyen dakò senatè, bese tansyon an. Ou konnen nou menm, pa gen tansyon, pa gen emosyon. Mwen gen respè pou nou. Dakò, dakò. Mwen swete ke nou rezime e sa k sot di an. Toutafè. Pou nou di moun yo, vwala les éléments dangereux. Se sa. Nan kad lejitim defans lan. Li t ap pi bon wi senatè si se ou k di li. Senatè si se ou k di li. Li t ap pi bon si se ou k di li. Se pa nou ki pou n di l. Senatè Beauplan. Li ka di l. Mesye, pou sajès nou. Senatè Beauplan. N ap fè radyo, wi, wi. Non, li t ap pi bon si se ou k di l. Bon, m ap redi popilasyon an, nou wè kesyon lwil la, li fè anpil pale, nou p ap kite okenn ènmi vin sèvi a pretèks pou kase lit la nan men nou. Jodi a, barikad nou dwe monte pi wo, manifestasyon an dwe gen plis moun ladan l, paske lè pouvwa pral tonbe, li bokou pli danjere. Se moman ideyal pou n pwoteje tèt nou. Men sonje byen, si Desalin, Kapwa Lamò, Kristòf, Petyon ezite devan lame napoleonyèn nan, nou pa t ap kote nou ye a. Jodi a, se moman pou tout jèn gason, jèn fanm ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki pa gen lopital, ki depouvwi de tou, gonfle ponyèt nou pou n pa kite yon ti gwoup nèg vin akapare de richès peyi a e pran nou an otaj. Mèsi anpil, Senatè Senatè. Li lanse, mete gason sou nou pou nou delivre peyi nou. Mèsi bokou. Mèsi, bòn jounen, senatè. Wè kòman l enpòtan pou radyo fèt avèk achiv. Bon, si n pa t gen achiv sa a, Menm lagè ne fèt pa pou tye. Quand vous tuez un ennemi, son fils deviendra votre ennemi. Bien sûr, il est là. Ou wè ka nou, si nou te ale nan menm emosyon avèk senatè la, premye bagay m sezi nan sa l di an, se ke li pa t o aza, li pa t sou radyo a. Yo rele l, yo di l. Ou konprann sa mwen di w la? Otomatikman nou vini avèk son an. Se menm kesyon w t ap kesyone tèt ou. Paske ou se medsen, li se medsen, e nou konnen misyon medsen an sou lavi. Menm dan lagè, gen yon seri de zam yo prèske entèdi yo pou w pa tiye yon moun ak zam sa a. Ann pran yon M 50 pa egzanp. Lè moun nan krible de M 50, kadav sa a pa ka wè a zye ankò. Li kraze tout skelèt, tout sa k anndan moun nan. Ou konprann sa mwen di w la? Donk, lè nou itilize lwil lan, Menm moun ki itilize lwil lan ka twouve l nan sitiyasyon l gon pwòch li k gen yon ijans. Bon, m ap ba w yon egzanp byen klè. M ap sòti Leyogàn. E donk, epi m rive Brach. M rive Brach, mobilizasyon total. M mande sa k gen, m kwè m fèk kite la a kòrèk. Ou konnen respè popilasyon an gen pou mwen, tou sa. Gen de twa mesye k di se Bob se mesye n ap bay Bob se pase. M di non. Si nou ban m pase, rès moun nou pa bay pase yo ap gon fristrasyon enòm lakay yo e yo ka menm diminye apresyasyon yo gen pou mwen an. Egzat. E fò nou ta jwenn yon konsansis pou nou bay tout lòt yo pase. Epi te gon ti jèn nan foul la. Epi di gad yon kamyon k kanpe la. Nou pral.